Manman Dòktò, pa pouvwa lwa yo, vodou djowou yo, sa lwe. Bon, nou deja prepare beny pou granmoun nan. N ap prepare beny e pou n al benyen granmoun nan, ou konnen. E sa se beny lan, ok. E se trè enpòtan, nou deja ap prepare tout bagay, medam nan kizin ap prepare, nou deja desann djakout yo. E pa bliye m te di nou, kouzen Zaka Mede avèk tout eskòt li yo, yo pote kenenpòt tip djakout. Nou gen djakout Pyè Walo la, epi nou gen djakout kouzen. Men m ap redi nou sa ankò, ni Pyè Walo, ni kouzen, ni Gede nan mòn yo, yo pa gen koulè djakout. Gen kote yo di djakout, gen kote yo di djola, yo pote tout nèt ansanm. E la nou wè, sa se pèlen kòd la pou jaden. Se sa k fè lè ou moute djakout, e lwa sa yo, lwa djakout yo, fò ou moute l avèk yon pèlen kòd. Pèlen kòd sa, se li yo konn itilize pou kesyon de jaden, lè yo pral nan jaden. Enben se konsa, an gwo, anndan djakout la, fòk li genyen bra pen ladan li, nou pral bay tout pratik sa pou ki rezon. La se nich lan ki kòmanse reyini la, se trè enpòtan. E la se pati Gazuz ke nou konnen ki fèt nan peyi Dayiti. N ap di ankò yon fwa mèsi Ayibobo Alaso e pou chak grenn moun ki te pran angajman pou yo te fè nich kouzen Zaka Mede, ni sa ki Ayiti, ni sa ki aletranje. M panse e nan non lwa yo, Vodou Djowou yo, nan non kouzen, l ap kontinye ede nou travay. Nan renmen, nan lapè ak kè kontan. Ou konnen fòk nou benyen granmoun nan avan ke n al moute lanp jeneral la pou tout moun nèt, ni sa ki Ayiti, ki aletranje, e ki te kanpe ansanm avèk Mèt Kafou pou nou te kapab reyalize gwo wonmble sa a pou kouzen Zaka Mede. Sa se nich Zaka ankò yon fwa, n ap kontinye ekspoze la, nou konnen. E chak pitit, chak pitit, chak pitit ki te patisipe, e tout sa yo vin avè yo, nou depoze yo nan nich lan. Lè w gade la, nou genyen 3 chodyè tchaka ki deja prepare, e gen lòt 2 ki deyò. E la, se djakout yo nou desann, nou wè tout pèlen kòd djakout yo, nou te pale sa deja. La ankò, se fwi yo ki la. Ok, e la se beny pou n al benyen granmoun yo, pou n benyen timoun yo tou, sa ki la yo. Ok, n ap fè nou swiv kòman tout bagay yo ye, k ap evolye nan lakou manman Dòktò, e nan non lwa yo, vodou djowou yo, e n ap mande, e avèk tout sila yo ki pa ka la fizik, men yo la sou le plan astral, e n ap liminen pou yo, e n ap mande kouzen pou kontinye kenbe yo, kontinye mete nan men. Pa nou isi, e vodou a se di m ma di w, se lè m di w epi w di m, e se lè sa nou kanpe sou pratik la, ou konprann? Se konsa pratik vodou a ye li menm, se konsa. E si m pa di w sa k ap pase la, ou p ap konnen. La se lè m di w, kounye a ou pral di m jan sa ye. Lè w gade ti chodyè sa a ki gen tout bagay nèt ladann nan, se mwen k pou di w. Se sa k fè m toujou di nou, vodou a, li se yon pratik de di m ma di w. Se pratik sa. E n ap fè efò pa bò kote pa nou, nou menm Mèt Kalfou, e Janbye Malè, pou m wè si m ka fè yon minimòm nan pratik zansèt yo, grandèt yo te konn fè, jan yo te konn fè li, ou konprann, menm si nou gen yon peyi k ap kangoule la, men kanmenm, e n ap fè efò, n ap fè efò, n ap fè efò pou n kenbe pratik la. E ti chodyè sa nou wè ki genyen tout bagay jaden yo nèt, e sa se lanp jaden sa rele. Lanp jaden. Kounye a, li pral, dènye bagay li pral gen ladan l, yon bagay ki rele san konte. E non vanyan li se san konte. Non syantifik la yo rele li wowoli. La se limyè tradisyonèl, nou konnen m toujou ap konbat avèk sa a, pou nou rete nan limyè tradisyonèl. Kalfou, Janbye Malè, lakou manman Danton. Nou la, nou la, nou la. E sa se beny lan. Konnen fòk prepare beny. E se enpòtan. Pou toutan nati ap fleri, se konsa pou timoun lakou manman Danton yo ap fleri. Pou chak grenn moun ki te patisipe nan nich e kouzen Zaka Mede a tout eskòt li yo. E toutotan e nati ap donnen, e se konsa pou timoun yo ap donnen tou. Pa pouvwa lwa yo, vodou djowou yo. Alaso pou nou tout.